Donk jodi a la, se relve telefonik Badio ki fè Badio enplike. Se moun Badio t ap pale, Badio enplike. Se menm, vous permettez, honorable. Mwen mande se dezòd sa ki genyen pou yo transfere sitiyasyon an, ki fè m mande pou yon moun tankou Pierre Espérance vini la. Paske li menm tou, li di m fè 3 vwayaj CTU. Ou pa poze kesyon an. E l ekri. Li menm tou, li di ke m t avèk madan prezidan an. Nou pa poze kesyon an. Lè w mande pou Pierre Espérance parèt la. Wi. A ki tit? Kòm temwen oubyen yon moun ki gen awè nan lanmò a? Si l pa t gen awè nan lanmò a, sa l ap di yo kote l jwenn li? Paske l tèlman, non, vous permettez, si l gen tout enfòmasyon sa yo, si l pa t la. Nou pa ka fè silojis lan konsa. Se pa silojis n ap fè. Lè l ap pale de Badio, l pa silojis. Epi lè kounye a w ap pale de Pierre Espérance, li silojis. Kou y ap pale, kou Pierre Espérance di Badio fè 3 vwayaj nan CTU, se vrè. Kou Pierre Espérance di Badio avèk madan prezidan an, li nan yon machin avèk yon ougan, e se ougan, se pa Pierre Espérance ki di non l, se le juge d'instruction ki di m non l. Ki di m se te Ana Cassy Jean Hector. Se vrè. Lè Pierre Espérance di mwen lwe sesi, mwen lwe, mwen gen kay k anfas ka prezidan an. Jusqu'à nos jours, cette maison n'a jamais été identifiée. Pa gen tranbleman de tè, pa gen siklòn, se vrè. Non men èske w di.